Ok? Olye ke yo tande nou, yo kreye tout atifis pou destabilize moun yo an premye, yon seri de moun ki te di yo pwòch nou nan konsèy la. Rès moun yo, kisa yo fè? Yo eseye bare Moïse, bare pitit Desalin, glise po fig, epi men kote yo mete nou. Nou vin avèk anpil ide o nivo konsèy la. Nou oryante konsèy la. N ap eseye nan konsèy la, se jisteman pou koze ensekirite a. Palan de sa, m sonje. Nou gen peyi ki vle ede nou. Mesye senatè, palan de peyi ki vle ede nou, m sonje yon lè ou te sot Larisi, ou te di mesye Poutine di tout sa n bezwen nou mèt mande l, si n bezwen sekirite, n bezwen devlopman, n bezwen agrikilti, nou mèt mande l. Bagay sa yo toujou la? Kouman fè yo pa la? Yo la. E se pa sèlman yo, gen lòt peyi ankò ki prè pou ede nou. Men, lè nou menm nou nan konsèy la, nou fè yo pa de men peyi ki vle ede nou, ann pale avèk yo. Èske tout moun pa rale kò yo? Nou menm, nou estime ke gen anpil opòtinite ki vin prezante devan nou la. Moun ki vle ede nou, nou pa vle. E nou menm, nou pran le devan, nou di pèp ayisyen nou an danje. Nou an danje paske nou te fè ekri yon lèt pou n mande konsèy la, ann pale pou n rezoud pwoblèm ensekirite an, ann pale pou moun ki anba, ki nan lari, ki nan lekòl yo, ki toupatou, ann pale pou lekòl ki pa ka ouvè, ann pale pou ensekirite ki nan tout kat kwen peyi yo, chak jou n ap pèdi teritwa. Ebyen, nou estime ke gen yon movèz fwa ki manifeste. Nou mande reprezantan nou an ekri prezidan konsèy lan, mande yon reyinyon prese prese pou n chache solisyon. Majik, m reyini avèk premye minis lan pandan plizyè fwa. Mwen minis de lenteryè pandan plizyè fwa pou n chache yon solisyon pou peyi a. Pou n wè kòman n te ka rezoud pwoblèm ki gen la yo. Nou estime ke pa gen volonte pèp ayisyen. Lefè ke nou wè pa gen volonte, ebyen nou menm, nou estime ke nou pa kab kosyone sitiyasyon sa a. Pa bliye Majik. Depi sou prezidan Martelly, n ap denonse ensekirite, nou di men sa k ap vini. Sou prezidan Jovenel, sou prezidan Ariel, ou sonje Majik? Yo tire sou nou, lage nou atè nan ravin, anba kout bal. Jodi a, nou pa ka kite yon gwoup endividi vini sou baz jesyon pouvwa, sou baz yo pran peyi an otaj sa a, nou ka rete pou n ap gade, olye gen desizyon ki pran, se pou kontra nan lapolis, kontra nan leta moun ap goumen. Olye gen desizyon ki pran pou peyi an, nou wè se kesyon pwolongasyon pouvwa k ap fèt. Èske 32 teritwa ki te pèdi yo avan konsèy la te monte, nou te di nou pral rekipere yo. Olye nou rekipere 32 teritwa yo, se 32 nou pèdi ankò. M pa kwè pèp ayisyen pral dakò sa. M pa kwè nou menm tou kòm responsab pou n kosyone yon bagay konsa. Se sa k fè maten an, aprè lèt prezidan Vertilaire fin ekri prezidan konsèy la Majik, 20 jou pase, prezidan konsèy la pa reyaji. Li vin reyaji, se lè n pibliye lèt la sou rezo sosyo, tout moun ap rele anmwe. Reyinyon ap fèt, Majik. Olye prezidan konsèy la tande rezon, lefètke y ap abòde kesyon ensekirite, direktè polis, lòt pwoblèm ki genyen, li leve kite lòt konseye yo chita, l al fè wout li. Hein? On dezyèm reyinyon nan dezyèm jou ankò, pa gen anyen k sòti. Kounye a yo di w, yo pa ka fè sesi, yo pa ka fè sela, paske se pa bagay peyi k ap regle, se bagay kontra, se bagay zanmi k ap regle, se bagay pouvwa. Nou menm kòm responsab, lè n te wè tout fòs politik sa yo te reyini anndan konsèy la, nou panse nou te ka pote apò pa nou, men malerezman nou s on vwa pami 9 vwa. Nou vin konstate sitiyasyon an kawotik. Ò pitit Desalin s on mouvman revandikatif ki charye revandikasyon pèp ayisyen an. Nou pa ka kite peyi an sou baz konsèy prezidansyèl, nou gen reprezantan nou. Okontrè, pati a pran desizyon nan 2 semèn k ap vini la yo, nou pral mande yon lòt reyinyon pou gen desizyon ki pran pou peyi nou. Sinon, n ap rale reprezantan nou nan konsèy lan e nou mande tout moun, ann pa gade nan sektè nou ye pou n di nou konfòtab oubyen nou pa konfòtab. Ke tout moun pou n chavire sa ki la, pou n pase pran ni moun konsèy, ni moun gouvènman, ni moun k ap jere polis, e pou n oryante peyi an vè yon lòt kap. Se sa nou vle anonse peyi an maten an. Nou tande, nou tande eksplikasyon yo. Nan 2 semèn, ou di nan 2 semèn, e presize sa pou nou non. Nan 2 semèn, n ap raple Emmanuel Vertilaire ki se reprezantan w nan CPT a? Nou te mande prezidan Vertilaire, ekoute Magic, nou te mande prezidan Vertilaire, jan nou wè sitiyasyon an, m fè reyinyon avèk PM nan, m fè reyinyon avèk minis de enteryè lan, m mande prezidan Vertilaire pati a reyini avè l, m di men sa pati a mande, nou di l pa fè l d'une façon informelle, l ap fè l d'une façon formelle, l ap ekri prezidan konsèy lan, l ap mande yon reyinyon ekstraòdinè pou n pran desizyon sou kesyon ensekirite an, pou n pran desizyon sou moun ki anba tant oubyen moun ki nan kan yo, nan lise, nan plas piblik yo. Moun sa yo pa gen dlo, yo pa gen manje. Pou n pran desizyon konplètman fè a. Senatè, an 1 an, ki desizyon ou panse ki te dwe pran ki pa pran e ke w ap mande pou yo pran kounye a kont ensekirite a? Ok, se pa jodi a. Majik, m pale nan mikwo nou anpil. Depi lè m te nan Sena a, Majik, bato zam nan vini Senmak, m di pèp ayisyen an, mwen gon bato zam ki vini, m di men ki desizyon ki pran pou nou stope zam sa yo sikile. Moun ki ta dwe sipòte nou, se atake yo ta atake karaktè nou. Sou prezidan Jovenel, m te wè kòman kesyon zam nan katye popilè yo, yo t ap jwe avèk yo. Sou prezidan Ariel, nou te ankò leve lavwa. Malerezman, nou manke mouri nan ka sa yo. Men, fò te genyen yon koyezyon nan desizyon k ap pran o nivo polis nasyonal lan, e nou te di yo, si toutfwa yo menm yo pa gen ase fòs pou yo rezoud pwoblèm nan, envite yon peyi tankou wè San Salvadò ki gen eksperyans nan domèn nan, envite yon peyi tankou wè Brezil ki gen eksperyans nan domèn nan, envite yon peyi tankou wè Jamayik nan ki gen eksperyans nan domèn nan, pou n chache yon solisyon a sa a. M te di yo, ann pa konte sou Kenyan ki vini yo, yo p ap ka pote solisyon, e jiskaprezan nou wè pa gen solisyon. M te di, direktè polis lan ki la a, li pa ka fè travay lan. CSPN nan, li enkapab pou l tranche, pou oryante polis nasyonal lan pa rapò operasyon k pou fèt yo, pou nou deloje sa ki mal nan peyi an. Nou mande reprezantan nou an ekri prezidan konsèy lan, mande yon reyinyon prese prese pou n chache solisyon. Majik, m reyini avèk premye minis lan pandan plizyè fwa. M wè minis de lenteryè pandan plizyè fwa pou n chache yon solisyon pou peyi a. Pou n wè kòman n te ka rezoud pwoblèm ki gen la yo. Nou estime ke pa gen volonte pèp ayisyen. Lefè ke nou wè pa gen volonte, Ebyen nou menm, nou estime ke nou pa kab kosyone sitiyasyon sa a. Pa bliye Majik, depi sou prezidan Martelly, n ap denonse ensekirite, nou di men sa k ap vini. Sou prezidan Jovenel, sou prezidan Ariel, ou sonje Majik? Yo tire sou nou, lage nou atè nan ravin anba kout bal. Jodi a, nou pa ka kite yon gwoup endividi vini sou baz jesyon pouvwa, sou baz yo pran peyi an otaj sa a, nou ka rete pou n ap gade, olye gen desizyon ki pran, se pou kontra nan lapolis, kontra nan leta moun ap goumen. Olye gen desizyon ki pran pou peyi an, nou wè se kesyon pwolongasyon pouvwa k ap fèt. Èske 32 teritwa ki te pèdi yo avan konsèy la te monte, nou te di nou pral rekipere yo. Olye nou rekipere 32 teritwa yo, se 32 nou pèdi ankò. M pa kwè pèp ayisyen pral dakò sa. M pa kwè nou menm tou kòm responsab pou n kosyone yon bagay konsa. Se sa k fè maten an, aprè lèt prezidan Vertilaire fin ekri prezidan konsèy la Maji, 20 jou pase, prezidan konsèy la pa reyaji. Li vin reyaji, se lè n pibliye lèt la sou rezo sosyo, tout moun ap rele anmwe. Reyinyon ap fèt, Maji. Olye prezidan konsèy la tande rezon, lefètke y ap abòde kesyon ensekirite, direktè polis, lòt pwoblèm ki genyen, li leve kite lòt konseye yo chita, l al fè wout li. Hein? On dezyèm reyinyon nan dezyèm jou ankò, pa gen anyen k sòti. Kounye a yo di w, yo pa ka fè sesi, yo pa ka fè sela, paske se pa bagay peyi k ap regle, se bagay kontra, se bagay zanmi k ap regle, se bagay pouvwa. Nou menm kòm responsab, lè n te wè tout fòs politik sa yo te reyini anndan konsèy la, nou panse nou te ka pote apò pa nou, men malerezman nou s on vwa pami 9 vwa. Nou vin konstate sitiyasyon an kawotik. Ò pitit Desalin s on mouvman revandikatif ki charye revandikasyon pèp ayisyen an. Nou pa ka kite peyi an sou baz konsèy prezidansyèl, nou gen reprezantan nou. Okontrè, pati a pran desizyon nan 2 semèn k ap vini la yo, nou pral mande yon lòt reyinyon pou gen desizyon ki pran pou peyi nou. Sinon, n ap rale reprezantan nou nan konsèy lan e nou mande tout moun, ann pa gade nan sektè nou ye pou n di nou konfòtab oubyen nou pa konfòtab. Ke tout moun pou n chavire sa ki la, pou n pase pran ni moun konsèy, ni moun gouvènman, ni moun k ap jere polis, e pou n oryante peyi an vè yon lòt kap. Se sa nou vle anonse peyi an maten an. Nou tande, nou tande eksplikasyon yo. Nan 2 semèn, ou di nan 2 semèn, e presize sa pou nou non. Nan 2 semèn, m ap raple Emmanuel Vertilaire ki se reprezantan w nan CPT a. Nou te mande prezidan Vertilaire, ekoute Magic, nou te mande prezidan Vertilaire, jan n wè sitiyasyon an, m fè reyinyon avèk PM nan, m fè reyinyon avèk minis de enteryè lan, m mande prezidan Vertilaire pati a reyini avè l, m di men sa pati a mande, nou di l pa fè l d'une façon informelle, l ap fè l d'une façon formelle, l ap ekri prezidan konsèy lan, l ap mande yon reyinyon ekstraòdinè pou n pran desizyon sou kesyon ensekirite an, pou n pran desizyon sou moun ki anba tant oubyen moun ki nan kan yo, nan lise, nan plas piblik yo. Moun sa yo pa gen dlo, yo pa gen manje. Pou n pran desizyon konplètman fè a. Senatè, an 1 an, ki desizyon ou panse ki te dwe pran ki pa pran e ke w ap mande pou yo pran kounye a kont ensekirite a? Ok, se pa jodi a. Majik, m pale nan mikwo nou anpil. Depi lè m te nan Sena a, Majik, bato zam nan vini Senmak, m di pèp ayisyen an, mwen gon bato zam ki vini, m di.